voye w isi a la menm. Monchè, si se pa van pwoblèm, se van lamizè. Paske, nèg gen 3 mwa isi. Menm anyen nèg pa janm jwenn. Monchè, m ap gad sa pou ou. Monchè, mèsi. M ta swete sa. Anpil respè. Ou pral vwayaje? Konbyen tan w ap fè? M ap fè yon semèn deyò. W ap fè yon semèn deyò? Men sof ke m ap. Si se mwen ou mèt fè yon semèn, ou mèt fè yon mwa, ou mèt fè 1 an deyò granmoun. M pap ba w manti semèn sa, semèn tete granmoun. Semèn byen pase tonton, m pral byen pase tonton. Pwoblèm nou fini, m gon bon nouvèl pou nou. E vre, ki nouvèl? Si w konnen jan m gen lapenn lè m wè w kouche sereng lan venn. Anpi prezidan w avivivi ti sousou fin souse w. Rayisman move santiman fè n manje men k ba nou manje. Sa k rive moun yo la m pa rekonèt Española. Santo Domingo bingo a di w leve l an premye lo. Akote w nou tout nan dlo bo yo tounen ti. Ou gade dènye feyton k fèk soti a? Ki feyton sa menm Landy? Feyton plizyè ti mesye k ap viv Brezil. Ah bagay ayisyen konn bon. Antoulèka madanm, sa genlè resi bon. Mwen wè ti mesye yo jwe byen. Bèl tèks, bèl ide. Imaj la menm, sa se pa Hollywood nèt madanm. An non radòt mesye. Sa vle di nou menm ki la a, yo peye nou pou n travay oswa pou n bouyi zen bò isi a? Epi lè n pa fin travay n ap al pale anpil. Alò, ok malpwòpte mesye. Wi. Mwen bezwen w pou nou fè yon ti pale. Ebyen pale cho non. E m gon zanmi m ki rele Fashion. Li pap travay e li gen de twa zanmi l ki pap leve li lou li lejè. Banm tann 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 banm nou bagay patizan. A vle di yo di w gon moun ki di w bò isi a e faktori li ye pa vre? A di moun nèg benyen travay se vin travay bò isi a. Banm nou bagay patizan. Al travay si w pa vle pèdi travay pa w la ou menm ok. Adon tenten mesye. Men lè m byen reflechi, nèg yo fèk vini, sa vle di yo pa pale pòtigè. A yo di m ka peye yo jan m vle, 50 pousan pou yo, 50 pousan pou mwen. Hum hum hum. E pa travay yo bezwen, m pral ba yo djòb. Oh, gade, ey, m pale w. Monchè, m ap reflechi talè a baz, se ayisyen m ye menn. Se ayisyen m ye, sa vle di m konprann, m ka konprann doulè nèg ou yo baz. Pa gen pwoblèm, lendi yo mèt fè nèg yo vini, y ap eseye, oke? Pa gen pwoblèm, ale travay. Non, pa gen pwoblèm, mwen di nèg yo vini lendi yo vini, n ap jere paske nou menm, se travay n ap bay nou menm. Oke? Pè Letènèl o bon bèje pwoteje lavi mwen. Tiro di syèl voye je vòlò fin ak peyi mwen. Fò nou wete yon grenn solisyon fò sove la sitiyasyon eye pitye bon bèje. Mwen vle viv lan peyi mwen. E aí, tudo bem? Bom demais, né, bebê? Só o ouro. Yo, ban m di w men, m ap ba w telefòn nan men. Men ti kòb la fò w kite l pou mwen men. Kay mwen deja kout yo gentan koupe kouran m avèk dlo m men. Silvouplè patwon, silvouplè. Kyèt men. Waw men. Shit! Sa m pral fè la men? Apa isit vòlè pa vle kite moun viv tou? Kyèt mesye. Okipe w, m pral regle koze. Dènye fwa l vòlè nan vi m. Bonswa madam Jessica. Èske m ka wè direktè a souple? Dezole, direktè a an vwayaj. Yeah. E mesye Stanley, li pa la? M ka wè avè l tou? Se a kèl pwopo ou vle pale a mesye Stanley? Bon, ok. N ap travay di, nou gen 3 mwa depi nou pa resevwa tchotcho a. M bezwen konnen si l ka fè yon bagay pou mwen, sa l ka fè pou mwen. Ok. Talè, ou mèt fè yon tann la wi. M pral gade si l disponib pou l ka resevwa w. Bon, dakò. Antre! Oh, ti madanm. Eskize wi, mesye Stanley. Genlè gon anplwaye ki bezwen fon ti pale avè w. Oh, konbyen fwa m pale avè w ti madanm? Sispann rele m mesye Stanley. Rele m Tantann, èske w konprann? Epi rad mamè sa, tonnè kraze m pou sa w ap deyò nan bò isi a. Pa mete yo, met ti bagay ki sexy, ti bagay ki nòmal. Èske w konprann? Epi se lè sa pral gen ogmantasyon. Eleman an ou pale m nan, sa l bezwen? Se konsènan kòb travay li genlè poko touche. Oh kouman bout mesye a di ba ayisyen an travay se youn a yo di kounye a li soti bonm chalè pa gen pwoblèm m pral jere sa ou mèt voye l pou mwen al dèyè l voye l pou mwen ala derespektan hein e derespektan monchè ou ba yo yon travay kounye a. Bonswa mesye Stanley. Kòman nou ye la ou ka fon chita wi. Enben Se lasante a Bondye ban nou. Apre sa bagay yo vrèman difisil lakay wi. Talè, talè, tann mwen, fò ti tann mwen, rete mwen. E, manman Jessica, tanpri ou pral rann mwen yon sèvis, oke? Tout anplwaye k ap plenyen k pa ka touche a, fè yon lis pou mwen tanpri silvouplè, pou m ka mete tout deyò nan fen mwa, oke? Nou pral jere dosye sa, n ap fin avèk bagay konsa. Wi, eskize m wi fanmi, ou t ap di yon bagay wi. Non. Non, m pa di anyen non. M pa menm sonje sa m vin fè la. Ou pa sonje? Non. An, ok, ok. Wi, m gen kèk jou depi m pa wè ou menm avèk direktè a, sa vle di, m te bezwen konn kijan nou ye. An. Enben, si se pou sa nou pa pli mal. Nou anfòm ou konnen. N ap bay Ayisyen travay. An, ok. Papa. Oh pitit gason mwen. Kòman kò a ye la? A ba nou pitit mwen. Antre nan kay la. Se sa m wè wi, yo lè ou vin pote yon bagay pou papa w. Ah, m vin fè yon bagay la, pase m gon ti vòlè la sot kenbe m ki sot fin avè m la. Misye fin avè m. Sa w di m la pitit gason m, kisa w deside fè a moun sa menm? Ah, m ap manje misye, m ap manje l. Ebyen depi lè w vini w ap vin regle mwen wi pitit mwen. Se sa m bezwen papa. Ebyen sa n ap fè, n ap travay? N ap travay papa, n ap travay. Ebyen ok. Se bò isi a m fè leson chè wi pitit mwen. N ap gade yon bagay pou nou wè. Ay. W ap pran kou a papa w pitit gason. M pa pran non papa, m ap jete yon kou. W ap pran kou a pitit papa w. Ay. Kòman? Tèt la figi nou, tande la m. Ha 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 ha. Yo pote yon moun ba ou la wi. Ou pa wè sa nou ka fè pitit mwen. Koupe regleman sa la pitit gason. Ay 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 pitit mwen, moun sa, moun sa deja jwenn deja pitit gason m, deja jwenn deja pitit mwen. Hum. Ay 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 pitit gason m, leve de zèl nan kat la mwen pitit gason m. E lè tande la m ka pale avè w la wi pitit gason mwen. Mete de zèl la atè pitit gason mwen. Ay ay ay. C'est dit certain pa la vérité c'est réel, règlement, règlement sou règlement Lafrik Ginen. Ay gason m wè w vin la pou yon lòm. Lòm sa li vòlò wi. Li pran yon bagay ou te genyen. Misye fin avè m. Misye pran, pran, pran tout afè w pa gen anyen ou de men vid pitit gason. Ebyen sa n ap fè a misye? N ap manje l. Ebyen ok pa gen pwoblèm pitit gason mwen. Ouvè, ouvè, ouvè yon nimewo la nan paj la epi site non misye la epi ka mete l devan ekri mwen. N ap manje misye. N ap manje misye. Fòk nou manje misye, misye kite w blanch pitit gason m. Fò nou fè sa. Sa ye pitit gason mwen. Leson peye chè pitit gason mwen. Met lajan atè pitit mwen, met lajan atè. Ayayay. Voye kòb ou met atè la pitit gason mwen mwen. Se griyas m ba w met atè la wi pitit gason mwen. Ou pa met lajan la menm non pitit gason m. Enben bòkò sa se nan mouda w tande. Se di m sot di w ti vòlè a sot fin avè m la, l fouye li pran tout sa t sou mwen. Enben poukisa w pran m la? Ou pran m pou ti grangou ki devan katedral k ap mande? Ou pa respekte ongan? Si m te gen kòb tou e la m t ap vini. Enben pa gen pwoblèm pitit gason m. Mesye, kounya n pral travay. Paske m sot jwenn zanmi m lan ki rele Vincent isi lontan, misye konfime m n ap travay, se kounya n pral byen pase bro. Kounya nou pral moute bèl fanm tonton, depi ou di lajan, ou di travay, depi ou di travay, ou di bèl fanm. Langyut pou manman. Misye toujou ap pale de fanm, fanm, fanm. Poukisa ou pa di Bondye mèsi? Kounye a nou pral jwenn travay kounye a. Kounye a frè pa m Fashion, mwen di w mèsi anpil, zantray mwen. Paske si Bondye ta fè w jwenn travay sa pou w ta mete non, nou ta rekonpanse, Bondye sèl ki ta rekonpanse pou ou menn. Mesye sa k ap fèt la? Anfòm. Silvouplè, nou pa rekonèt yon sèten de rasta, rasta nan zòn nan la mwen? Rasta? Ki rasta sa? Rasta, yon patnè k rele Rasta. E mwen pou ta di nou mesye. Si m pa di nou, si m pa di nou, nou p ap kwè m mesye. Men misye mesye. Mare! Mare!